Twa boul cho, twa boul kraze bank pou tiraj swa 30 septanm 2024 lan la, fanatik yo kòman nou ye? E mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou la. Donk, fanatik yo, nou prezan la, nou prezan pou nou vin fè koze kòm dabitid. Ebyen, n ap di kreyatè la mèsi paske nou prezan la zanmi m, kote ke n ap fè videyo pou dènye tiraj swa mwa septanm lan la. Donk, fanatik yo, maten an la, nou frape sèlman nan 60 e nan VIP. E frape a menm, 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 se, tande byen, se pou New York nou wè 60 frè m, yo lage l nan Florida, wi. Dotan plis, e maryaj 10, 10 60 lan, li parèt devan m trè klè zanmi m. Men pou m chwazi l, fè m te ka chwazi l non frè m. Sa vle di yo gentan twonpe vijilans mwen avèk 10. So, lè pou m ta vini avèk li la, so, m gentan konnen, ok, e 10, se pou demen si Dye ve l ap ye, k ap premye a. Ok, so kounye a la, m di m p ap fokalize sou li pou jodi a. E, tèt chaje. Nèg yo pouse m 10 60. Ou konprann? But se yon mank de refleksyon tou ki fè m pa vin avèk li tou. Paske otomatikman m jwenn li kote li a la, zanmi m pa gen wo pa bwa, se maryaj li ye. Prefere se ou pa bay li ke se mwen pa vin avè l. But m regrèt anpil. W ap wè, depi lè m fin wè yo bay 70 lan la, m yo, m dekonstonbre. Antouka, nou pral gade la fanatik yo pou nou wè kisa n kapab fè pou aswè a la, ok? So, e ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Diato 609, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho, lè m ap bay rezilta yo an dirèk, zanmi m. Se meyè fason pou kapab rete konekte avèk Ti Tato 509. Abòne, aktive klòch de notifikasyon, ok? Epi fanatik yo, nou konnen ke li trè enpòtan chak fwa ke n ap gade videyo m yo pou nou jèm yo e pataje yo. Pa bliye, se lè nou jèm e videyo yo, donk sa montre m ke nou renmen travay la. E konsa tou, e sa pèmèt ke odyans lan li menm li elaji. Di jan, e lè videyo gen yon kantite jèm sou yo, Facebook ak YouTube, ebyen sijere videyo yo avèk lòt moun. Donk sètadi fanatik yo, an nou kontinye jèm videyo yo epi pataje l. Minimòm chak grenn nan nou k ap gade videyo sa, videyo m yo, yon grenn pataj, de grenn pataj p ap deranje. Ok, li p ap deranje m ditou, ditou, ditou. L ap fè m trè, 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 trè byen. Ok, so ann pataje. Moun Facebook mwen yo, so m kwè nan nou ke nou kapab fè l, an nou fè l, an nou fè travay la mache, ok? Donk la fanatik yo, e aswè a la, m te gen di mal pou m chwazi boul yo. Sa k pase, ap gen retounèl, men nan sans ap gen retounèl la, m gen di mal pou m sène kijan retounèl la ap bay. Men, e de tout fason, mwen fè yon pote boure kanmenm, e pou m wè si m pa ta ka sène nèg yo. Donk, e pa bliye ou menm ki ap jwe bòlèt an Ayiti zanmi m, toujou jwe boul ou nan avantaj pa m zanmi m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. So, jan w wè kòd parenaj la parèt sou ekran la, antre lè w ap enskri sou aplikasyon avantaj pa m nan, ok? E 14 74 12 74, ok? Antre l pou w kapab jwenn 50 pwen gratis pou jwe bòlèt ou zanmi m. Epi ou menm ki ta renmen antre nan VIP Ti Tato 509 la, ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ok? Donk la fanatik yo, e aswè a jan m di nou an la, ta sipoze gen boul retounèl. Ok? Ta sipoze gen retounèl. Donk la, e n ap veye dekabès tou. Donk m panse Jòjla ta sipoze ba nou yon dekabès. Jòjla. Jòjla ta sipoze ba nou yon dekabès. E sesi dekabès la ta sipoze fèt dwat. Donk depi maten n ap veye nou wè yo pa bay li, Jòjla ta sipoze bay dekabès fanatik yo. Antouka, an nou swiv la a, nou genyen premye boul nou la a ki se 47. 47 74. Se yon boul la a ki trè bèl, kote ke otomatikman nou pran revè 64, ki se 46, nou fè plis 1 sou li k ap ba nou 47. E lè nou pran revè 84 ki se 48, nou fè mwens 1 ladan l, l ap ba nou 47 pi rèd. E pa bliye, si nou fè mwens 1 nan 75, l ap ba nou 74. Donk la, nou gentan wè ke e nan New York, tout kondisyon yo deja reyini la pou 47 li menm li kapab balanse. Donk lè nou janbe kounya la nan Florida, n ap gen 97 ki rale 47, e nou konnen ke e 10 li menm, li pa fè lòt bagay ke vini avèk 47. Donk la 60 rale 47. So, se yon kesyon de boul lajan. Boul kòb k ap pale, ou konprann? 47 10 tonbe zanmi m nan fen mwa la zanmi m. Se pa lajan k ap regle, ou konprann? Epi la fanatik yo nou gen 47 ki rale, alò, ki vin renmen vin avèk 87, 87 renmen vin avèk li, vice versa, se yo 3 k mache ansanm, 47, 20, 87. Epi nou gen 34 ki rale 74 e nou gen 40 ki rale 47 fanatik yo. Donk m panse se yon boul la ki twò konplè zanmi m, so m panse ke nan dekabès la, si nou pa jwenn 47 dekabès, n ap jwenn li nan boul repete. Li posib pou nou jwenn li nan boul repete. Ok? Donk, se yon boul n ap veye nan Georgia avèk New York. Men plis peze l nan New York fanatik yo. Epi la a, nou genyen la a, nou genyen e dezyèm boul nou ki se 76, 67, 76, ki se yon boul ke 64 rale. Si nou fè plis 3 sou 64 l ap bay 67. Nou gen 84 ki rale l, e pa bliye otomatikman nou jwenn 75 fòk nou veye 76, e 3 boul sa yo mache ansanm, 75, 76, 33, e nou gen loupin li ki se 97, nou genyen 10 ki rale l, 06, 60 rale l, si nou genyen revè 87 ki se 78, nou fè mwens 2 ladan l ap ba nou 76, 34 rale 67, 40 rale 76. Donk m panse se yon boul la tou ki trè bèl. N ap veye li la a, n ap veye li plis nan Georgia, but li pa enposib pou Florida, ok? N ap plis veye l nan Georgia. Epi la fanatik yo, nou genyen pou tèmine 91. Byen antandi, ban m pote yon ti presizyon pou nou sou 91. Si toutfwa nou pa ta pran nan 91, y ap vini avèk 21 kanmenm. Si toutfwa nou pa ta pran nan 91, nou mèt kwè m y ap vini avèk 21 kanmenm. Tande byen. E 87 sòti, 64 sòti, li pa fè lòt bagay ke vini avèk 91 oubyen 12 21. Men, vin gen yon ti pwoblèm la. Ban m fè nou konprann e sa k pase a byen. Rezon ki fè 91 ka monte, rezon ki fè 21 ka monte. 64, se imaj 91. E 34 rale 91. 10 rale l, 60 rale l, 40 rale l, 34 rale l wi. E nou gen 97 ki rale l. Bon, ok, nou kanpe la, 91 gen bèl pwobabilite vre. Men kounye a la, lè nou pral janbe de kote 21, n ap gen 64 ki rale 12, n ap gen 84 ki rale 12, 75 ap rale 12, paske se boul menm fanmi. 8 plis 4 li bay 12, 7 plis 5 li bay 12. Lè nou pran revè 97 ki fè premye lwa a ki se 79, nou mete nan 100 ap rete 21. Lè nou fè plis 2 sou 10, l ap bay 12. Lè nou pran 06, ay, alò lè nou pran revè 60 ki se 06, nou fè 6 plis 6, l ap bay 12. 87 rale 12, 34 rale 12, 40 rale 21. Donk, sètadi fanatik yo, tou lè 2 boul yo nan batay. Tou lè 2 boul yo nan batay. Ou konprann? So, se sa k fè m di nou, si yo pa bay youn, y ap bay lòt kanmenm. Kanmenm. E 91 lan, m panse ke nou kapab plis aksantye sou li nan New York. Men pou 12 21 an, bon, m panse ka layite kò l tout kote. Georgia, Florida, New York. Men pou 91 an, se pou New York. Ok? Donk, an nou pase avèk loto 3 chif nou gen la pou aswè a la. Nou gen 521, 547, 325, konsa tou li kapab 152, ok? Li kapab 152. Epi la fanatik yo, e nou gen maryaj sa yo la ki se 47 ke n ap pran pa 15, a byen de gen 15 sou afich la maten an. Nou gen 76 ke n ap pran pa 80. Nou gen 91 ke n ap pran pa 15. Nou gen 60 ke n ap pran pa 76. Pou tèmine, nou genyen 15 ke n ap pran pa 46. Donk, e pa bliye m di nou ap gen retounèl, se sa k fè mwen vin avèk 46 nan maryaj pou nou, ok? So, n ap swiv kòman evolisyon bòlèt la ap ye sòti nan Georgia pou nou konn kòman n ap pase e nan Florida, ok? Donk, mèsi avèk ou menm ki rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e ki pral pataje l. Babay fanatik yo, n ap kwaze nan live rezilta pita.